Yes. Se jodi a, ou wè jan m abiye byen fre la? Se jodi a m pral wè si m pap ka fè yon bon lanmou ak Ti Kala. Ok, sa fè lontan m ap di l m renmen l, li panse se jwèt. E nou konnen deja pa dakò pou moun renmen anndan klèb la. La nou pral wè yon bagay. M ap pran l la se, m ap pran l la vre pou m konn pou m wè si l gen tèt. Ti Kala! Wi. Ti Kala? Wi. M pale w silvouplè. Ay, Bondye. Chita. Nòmalman, rezon ki fè m rele w la, se pa yon kòmsi se pa yon bagay m rele w epi jis sa fè lontan, sa m vle di w la. Sa fè lontan ke ou konnen deja li menm nan tout prensip klèb la e li toujou ap di ke pyès aktè, aktris pa dwe renmen anndan klèb la nan yon sans. Men sa pa anpeche ke si toutfwa yon moun gen yon santiman pou yon aktè oubyen yon aktris nan klèb la pou l pa di l sa. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, m panse ke ou konprann sa m vle di la, pa vre? E se pa jodi an ke m ap pwouve w sa, m montre w sa plizyè fwa deja. E depi lè ke ou fè aparisyon w nan klèb la, m santi ke san m mache pou ou nan yon sans. Kòman m pa fè w ri a? Tande, wè, nan twoup la m jwe wòl komedi se vre. Men la, se pa tout kote pou aplike wòl komedi a. La se pa komedi. Se Stanley ki pa la. Ok? Answit, m panse ke nou jwe plizyè sèn deja kòmsi ki baze sou relasyon santimantal, pa vre? M panse ke enpe gen bagay ou ka esplike pou yo. Bon, ou se yon aktè, m se yon aktris, nou jwe, m pa wè pou ki rezon youn lòt ta pral mete yo ansanm. Ann pa pale fò, ok? Si toutfwa gen yon aktè oubyen yon aktris deyò a la k ap pase, li tande sa, li p ap bon. M panse ke ti bouch ou vrèman atiran. Kòman sa? Èske ou pa estime ke ou se yon bèl kreyati? M konnen m se yon bèl moun. Alò, èske ou pa t janm met nan tèt ou tou yon jou ke Stanley t ap vin koutize w? Kòman pou Stanley koutize m? Imaj n ap pran la oubyen m pa konnen sa k ap fèt la, sa l ye la? Kòman imaj la? E pa mwen menm avè w sèlman ki la? Wi. Fè pou di m si se imaj la. Bon, gendwa se yon pati nou la ki rive n ap rive la. Bon, m panse ke men fiyè mèt la sot bay pou n al jwe talè la, m panse ke l pa gen pati sa ladan l. Non, m pa dakò la non. Non, ou pa ladan l. Se ke pa gen pati sa ladan l. Sa se afè mwen menm avè w k ap regle. Ou tande Stanley? Avè bagay, w ap fè m pa jwe avè w ankò wi. Kòman sa w ap fè m pa jwe avè w? Avè w ap vin di m bagay santimantal. Alò, si m renmen w, m pa gen dwa di w sa? Ou ka toujou renmen m, m pa di w pa renmen m. Sa e gason. M pa vle. Sa vle di m pa merite gen yon bèl kreyati tankou w nan men m? M pa di w pa merite yon bèl kreyati, men se pa mwen menm l ap ye. Kòman sa? E kon se ou menm kè m vle a? Kè w ban m manti. Kè m ban m manti? Menm yon jou, menm pou yon segond, m pa rete kwè kè m ka ban m manti. Ozo tande Stanley pitit, m pa vin renmen nan pede manti. Bon, ou pa vin renmen. Bon, kot deja te soti a bagay sa? Menm mwen m konn ap di l, se pou di m konn ap di l, men se pa yon bagay m t anvi aplike nan yon sans. Wi. Men mwen m pa vin renmen bò isit la. M pa di m p ap renmen non, men e pa nan TV Plus ke m ap renmen an. Ou pa di ou p ap renmen, men e pa nan TV Plus ke w ap renmen an? Non. Epi whatever production m ta antre ladan l, m p ap renmen ladan l. Vrèman? Sa se konviksyon pa w? Wi. Men Kala, Ou ka eseye konprann mwen, cheri. Mwen pa understand, mwen pale ant mwen avè w. Poukisa la? Yon bagay k ap pale ant mwen menm avè w, ou gentan di w ap pale Mèt William avè mwen. Poukisa? Poze tande, papa. Kala, tande, se konprann ou pa konprann mwen. Eseye mete w nan yon pozisyon pou konprann mwen. W ap wè ke sa m di w lan, si w p ap anvi fè l. Sa m ap konprann nan sa l ye la? Sa m ap anvi fè a? Dèfwa m konn ap jwe avè w menn. Yow, èske w raple w sèn nou anndan? Se yon bagay tèt chaje. Kounya la, pandan se w ap di sa, lè yo ba w jwe avè m epi sa yo ba w fè, w ap bat tout lòt. Bon, an reyalite, devan tout moun ap gade kòman n ap pran sèn, m pa ka bat pou m ap fè l pou tout bon. Ou ka pou nan moun yo, yo ka wè se yon sèn yo ba w jwe, w ap mete may pou jwe sèn epi poutan ou menm nan tèt pa w w ap pa bon pou tout bon. Wi, l t ap enpòtan, paske m renmen w. Kala. M ap pale avè w nan telefòn. Tande koze, tande papa. M anvi bo w. Bon, m rele anmwe, men si m ap fè kadejak, an rele m la. W ap rele anmwe, m ap fè kadejak sou ou? Wi, w rele m la, w anvi bo m? Ou serye? Kòman sa si m serye? Fon ti avanse paske m wè w prèske met men sou mwen. Fon ti avanse. Kòman m avanse a? Si m t ap met men sou ou cheri, imedyatman m pa t ap menm rele w pou m te nan pale ansanm avè w. Ou pa ka di m avanse wè m prèske met men sou ou. Tande. Wi. Ey, pa pran sa. Ey, tande papa. Poukisa? Sa k di w pou di m sa? Kè m ki di m pou m di w sa, cheri. Kè w ki bat, met men sou kò w, bat koze a pou l ka sou kò w. Vrèman? M ta eseye w mete men m sou men pa w sou kè m pou w wè kòman l ap bat. Sa m ap chache nan kè m? Poze w tande, tande, ban m pase pou papa. M tande w rele m la, ou renmen m, sesi, sela. Ah, cheri, pa fè sa. Pa fè m pran papa. Kala, wi. Sa w genyen? M pale w. Ki pwoblèm ou, papa? M pale w, m pale w. Vin m di w yon bagay. Avanse. Bon m di w yon bagay ki vrèman, vrèman esansyèl, oke? Yo pa la non anndan. Sa k ap diskite a m ka tande silvouplè? Kòman? Sa k ap diskite a si m ka tande? Kisa w wè k ap diskite? Non wè depi talè m ap antre a m sot pipi dèyè a. De se chwi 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 anndan. Men w sot pipi dèyè a. Tou al dèyè a. E pa. E wè, pa pale fò. Pa pale fò m pa rele mèt Ilioma pou w la. Ou pa rele ki moun? Mèt Ilioma. Poukisa w te pran ti kala la menm? Poukisa w pran l? Kòman poukisa m pran l lan? Kòm m s on aktè, m pran l pou yon aktris. Se sa k fè nou pa gen respè pou moun bò isi a. Ou wè m pa vle pale fò pou lòt timoun yo pa tande. Bobina. E m ap poze mèt Ilioma plent wi. Silans. Bobina, ou wè sa w ap vin di a la? Vanse la, pitit avanse. Kounye a la, moun ki pa t konnen ta pral konnen, ta pral di yon pakèt koze, ke ti kala se ti bouzen, se sesi, se sela. Men ni yo pa konnen se nou menm, se nou menm k ap plede jigèt yo tout jounen, pa vre? Tande, de kisa w vle pale menm? Fè m konprann. De kisa w vle pale? Wè je w chèch. Je w chèch anpil wi. De kisa nou t ap pale toutalè? Tande yo rele m la. Bon, mwen panse se nan blag, se nan lege oubyen nan sa yo ba l pou l jwe a, li genlè wè l ladan l epi li tou ap eseye l sou mwen pou l wè lè l ap pran l si l ap fè l byen. M sezi bagay sa wi tande. Mwen m plis sezi toujou. Mwen wè ou ti kala ou pi mal ankò. Wè m ap sot dèyè a. M ap sot dèyè a, nan chanm grimèl la telefòn mwen an ye. M al depoze l. M ap pase la, m tande koze yo gentan di sa. M kanpe. Bobina, wè la. Ou fout rizye twòp. Ah. Bobina, w ap tande? Sa vle di ou montre m ke gen kèk bagay ou kòmsi kote w te ye? Kote m te ye? W ap gentan konn kote m te ye. Wè la, ou gen de chans la. Se swa Ti Kal asèpte m rele Mèt Ilioma pou yo mete w deyò nan twoup la. Humm, e lè w pa t fò a? Chita an, men kounye a m pa konn valè ki valè medam yo la ou t al koze ansanm ak. Pe la wi kite m pale. E pa ansyèn vis prezidant klèb la w ye? Menm si sa. Ban m fè ti pale avè w. Èske w ap tande m? Afè bagay Mèt Ilioma w ap pale la, poukisa? Poukisa? Non, se nou menm ki bèt nwa wi. Se nou k bèt nwa anvan y ap pale yon bagay la, medam yo sesi, medam yo sela. Men yo pa konn ki kou mesye yo gen nan men yo. Yo pa konn ki kou. Wè la pou ret nan twoup la la, se ti kala k ap bay fe vè a. Se li menm. Se li k pou di m èske m mèt di Mèt Ilioma sa oubyen pou m pa di Mèt Ilioma sa. Konsa la tou, si se kòmsi se yon lòt bagay ki te gen, te gen bri deyò a, te gen anbyans deyò a, ou t ap met men sou li anndan tou. M pa gen Mwen menm, m pa gen dwa, wè m pa gen dwa nan jounen, m pa gen dwa vin nan anyen k ap dire bagay, k ap fè pitan ansanm avè nou. M gentan wè kiyès nou ye bò isi a. Kala, ou tande sa Bobina di? Ou pa bezwen ap vin di m te tande tout sa nou t ap di yo la, m te tande yo. Bon, Bobina. E Bondye k fè m pa t kouri ale kont la, gad tout bagay m t ap pèdi. Ou wè Twou Vizyon Plis Pwodiksyon? Sa, depi a la kreyasyon, se mwen k mèt li. E vre. W ap mete m deyò? Si m ap mete w deyò? Wi, di m sa. M bat pou bagay sa pa rive nan bouch mwen kite m ase. Kisa w ap fè m? Wè mwen menm m prè pou m soti nan twoup la la jodi a la. E menm si m ta soti, ou pa ka fè m anyen. Cheri, wè pou rete nan twoup la la, ti kala k pou bay seve a. M pa t di nou pwoblèm sa pou mwen nan lòt ti videyo. Konsa tou yo ka ba w jwe yon sèn avè l ki gen bay lanmou. E sa fè tout jounen la se niche bobouch pitit moun nou. E sa, se sa k pou rive w, se sa k pou rive w. Anvan yo bay yon sèn la w gentan kouri fè l. E sa k pou rive w. Kala. Ti Kala yo ban m bagay pou m etidye deyò a, di m non èske m mèt di mèt Ilioma sa oubyen èske w ap kenbe sekrè a pou pa met Stanley deyò? Se ou menm ki pou di m kisa pou m fè. Ou ta renmen m deyò nan tout vizyon plis? Se pou deyò men ou soumoun twòp. Wè si pou sa ou wè ou vin di m nan la. Se ke se yon bagay ou fè m konnen ke sa nan tèt ou lontan. Si mèt Ilioma pa ta mete w deyò, chak medam ki vini, bon, m pa konn pou sa k la deja, ki abitye avè w, èske y ap asepte a sa w di yo, sa k ap vini yo tou, si y ap pran sa nan men w. Non Kala, m pa, Fò mèt Ilioma retire bagay sa nan ba yo. Tande, m pa gon lanmou frivòl. Men si m renmen w, m pa ka di w sa? Kòman w renmen m nan? Hein, Bobina? Mwen, koze sa pa fre m ladan l non. Koze sa pa fre m ladan l, paske depi anvan m antre a, nou te di m konsa, piga moun renmen nan twoup la. Lè twoup la fin gen 1 an konsa, nou ban m siyen yon bagay, piga moun renmen nan twoup la, yon pakèt prensip. Sa m plis sonje, piga moun renmen nan twoup la. E nan tout prensip yo te bay yo, se sa nou te plis respekte. Men kounye a w vle fè isi a tounen yon bòt bòlèt, chak kon pou vin jwe. Ou pa sonje ou menm met Ilioma li nou t al lakay la nou t ap pale a manman manman ap pale avè nou bagay sa li wè se gason nou ye nou t ap di manmi nou pa dakò moun renmen nan twoup la nou pa renmen. Mwen antoulèka mwen m pa nan pil grimas sa yo m prale m pral di mèt Ilioma sa wi. Mesye ou pa ka kou ale konsa fò tann desizyon Kala. Bon nou pa vle pale. Se pa mwen menm bagay la la se ou menm ki pou asire m nan twoup vizyon plis kounye a wi. Mèt map pote mèt Ilioma plent pou ou mèt Ilioma Tande, diw. si pawòl sa rive nan bouch mèt la la, wap konn ou konn poukisa l pral pran m? Poukisa l pral pran w? Pou l pran w menm, pou l ka fè pridan ansanm avèk medam yo ansanm avè w. Lè medam yo yon kote ou yon kote pou l mete yo a la siveyans. Bon Mina kisa w vle? Pa, mwen m pa, kòman kisa w vle? Di m, di m sa w vle a map ba ou l. Se kot. Ok. Hey! Gade m byen pou wè. Wè, menm lè m pa genyen men map fè eksè pou m ba ou l. Gade m byen pou wè, menm si m pa gen kòb. Ban m chita m ka pale avè w. Menm si m pa gen kòb, m ap vin nan tounaj la si gon bagay nou bezwen, m pa gen kòb pou m ba nou l, men cheri Bobina pa ti grangou. Se bagay ou wè lè m ap vin nan tounaj, m toujou top. M gen rad mwen sou mwen nòmal, ti valiz mwen bay pye m pa janm al mande moun prete. Sa vle di, ben e lè w ap di konsa kisa m bezwen an? Men si m ta mande w kòb, ou gen kòb pou peye m? M pa bezwen kòb cheri, sa se prensip nou se Twoup Vizyon Plis Pwodiksyon, Twoup Vizyon Plis Pwodiksyon se nou, se nou menm ki pou kenbe l. E lè w ap vin di w ap ban m kòb la la, w ap ban m kòb pou m kenbe sekrè a pou m pa di moun sa? Se pa pou kenbe sekrè a cheri. Tande, Twoup Vizyon Plis se mwen ki sekretè jeneral li, pa vre? E vre? Ale, kòmsi ou t ap rive, ou t ap gen kè. Se paske ou di, e paske w sekretè ki fè w ka vin kanpe ti kalap w ap di l ou renmen l ou sesi ou sela. Men si m renmen l. E vre? Ou t ap gen kè pou mwen pou nou Non cheri, prèske rive a la, wè pou m ta deyò? Wè moun ki te siyen, wè moun ki te siyen, ki te siyen an twazyèm pou, kòman di bagay sa, pou prensip yo, se ou menm paske se ou menm ki sekretè, ou ki te siyen an twazyèm. Sa vle di apre prezidan an fin siyen, vis prezidan siyen, ou te siyen. Pou moun pa renmen nan twoup la. Konnen ou pa ka vin di, menm si ou te gen lanmou k ap debòde, w ap mache l ap trennen atè, ou pa t sipoze vin di sa la. Kounye a ti kala, pale pou di m kisa w ap fè. Lè yo ba w jwe ansanm avè m, ou prèske pa anvi jwe avè m ankò? W ap met men sou mwen tout bon. Lè moun yo panse se jwe n ap jwe pou mwen, m nan tèt ou, w ap fafwa pou tout bon. Nou p ap pale. Gade, ann fè sa n ap fè a vit. Kala, ann fè sa n ap fè a vit anvan plis moun parèt la. Paske yo ka wè yo pa janm, yo ka wè yo pa janm wè nou la epi deja bezwen jwe. Rele mèt Ilioma pou n pale. Non, Kote fè a cho a, se la nou bat li pou yo rele mèt Ilioma pou mèt Ilioma fò. Gade wè, Stanley m pa renmen sa non. M pa, poukisa w ap manyen m nan la? M pa renmen lè moun ap touche m. Pa rele mèt Ilioma. Kòman pou m pa rele mèt Ilioma? Kòman m pa rele l la? Imajine w si se granmoun nan ki t ap tande bagay sa yo, oubyen grimèl ki t ap tande sa la. Yo pa ta, poukisa yo ta pral pran nou nan tout la la? Poukisa yo ta pral pran nou? Mèt Ilioma! Ah, Bobina, poukisa tout bagay sa yo? Kèt men. M pa di w pa touche m. Bobina, pa rele mèt. Hey! Sa nou genyen? Ti Kala ap bezwen. Ebyen, e espre nou fè nou menm? Lè nou vin nan tounaj. On bagay nou t ap diskite mèt Ilioma, w pa vin fè pale. Kisa nou t ap diskite a? Nou pa vin fè pale anpil, Ti Kala ak bezwen l ap pale avè w. M ap vini wi. Ou pa prale non, paske fò sa m ap di a fò w la. Kòman sa w ap di a fò m la? Kisa w pral di mèt la la? E wè Stanley, wè m pa nan grimas ankò tande. Bobina, fè respè w wi. M prese wi medam. Bann kadejakè. Mwen menm, jodi a m kadejakè? E pa mwen w ap pale. Lè ke m te fèk ap antre nan troup la, lè ke m te konn ap pale avè w, ou te konn di m konsa nan troup la, ou pa dakò. Kè Ti Kala. Chita Stanley, chita. Chita pou m di sa m ap di a, sinon m ap annik soti deyò m pran machin m al lakay. Vin ale. Ou mèt ale. Lage kò w! Mèt Ilioma sa bagay sa di. Eh, ban m di nou yon bagay. Lakay ou ye la. Sa w genyen, Stanley chita. Sa w genyen? Stanley ki rele m bibò pandan m chita deyò a. M panse se ou menm ki bezwen nou gon bagay w ap di, lè m antre m wè se sèl li k la. Li se yon aktè parèy mwen, m te konnen nan tout bizonbis, moun pa sipoze antre renmen antre nou. M pa pè, m vini m chita m ap pale avè l, Stanley ap fè m konnen ke depi lontan li renmen m, èske m pa t wè sa lè n ap jwe, lè n ap sesi. Kot Stanley jwenn ak konesans l ap vin di? Nou konnen, wè la, depi mèt Ilioma pa pran desizyon avèk Stanley la, m ap kite twoup la. Ban m di yon bagay. Konbyen fwa m di konsa ke bagay sa yo pa sipoze fèt anndan twoup bizonbis? E pa nou menm pou di sa, non, w ap di Stanley sa. Pandan m sot dèyè a, m ap pase la. Men pa bliye Ti Kala, pa bliye Ti Kala, depi premye mo li te di w la, si w te di w, si w te rele m, èske tout bagay sa yo t ap rive la? M poko, sa ka rive li mete m chita l pa t ap, li pa t ap janm annik kouri voup li vini san l pa pase yon lòt chemen pou l te vin di m sa l ap di m nan. Stanley, w ap chita la wi. W ap chita la. M ap mete nou deyò. Griyen dan w. W ap chita. Stanley chita la. Lilik! Chita la. Lilik! W ap mete Stanley deyò. Non, nou tou de ap deyò paske se sa l ye. Ou wè sa w ap di a la, m pa konn ou, m ap wè ou menm ak konbyen moun. Ou wè si w ta mete ni mwen menm ni Stanley deyò konnen sa Stanley fè w te ka fè l tou. Se Stanley ki te vin fè l w ap met Stanley deyò. Non, pa bliye ke m te di konsa ke depi de moun diskisyon pou renmen ap fèt nan twoup Vision Plus Production, se tou de aktè aktris yo, se yo menm k ap deyò. Non. W ap chita la baz. Wi. W ap swe. Pran valiz la pou mwen pou m kapab siyen de lèt bay mesye dam sa yo. Wè mèt Ilioma, si m te gon bagay m t ap di talè. Fè rapid, fè rapid zanmi. Al pran valiz la. Si m te gon bagay m t ap di, lè m t ap tande yo t ap pale a, m pa t wè Ti Kala kòmsi se yon moun ki te sou sa. Se Stanley ki t ap, pa gade m non, m pa fre dwèt mwen nan je w. Se li menm ki t ap fòse Ti Kala. Tande, wòl sa w ap jwe la, ou pa gen, ou pa gen menm dwa pou jwe non. M pa konn sa w ap vin di m la, lè m te antre nan twoup la, nou pa t di m piga m renmen. Si m te konn youn nan nou m te renmen, nou t ap mete m deyò. Men Bobina bezwen kale moun. Non, ou konnen ke yo vyole atik la. Non, DG, pa kale sa monchè. Stanley, Stanley. Men si Ti Kala, si Ti Kala pa t pran pawòl nan men l, ok? Pandan m nan E ou menm Bobina, jan w fè rive l bò isi a? Ou pa t tande lè Djina te rele m dèyè a, pou m t al, on WhatsApp l ap voye ban mwen, kounye a l di fò nou pase pa dèyè a. M tou bay Djina telefòn nan m al nan pipi pandan m ap tounen m pase la. Kou m pase nan chanm sa la, m tande ti pale a chwichwi anndan. M pa kouri vè pòt la, lè m tande m wè Ti Kala avèk Stanley k ap pale. M ap koute, men m tande Ti Kala te di l ta pral di sa, m pa konnen si l te gen lòt entansyon nan tèt li, si l t ap rete, men Stanley m wè k t ap fòse. Kisa l ye Bobina? Di m kisa? E pa Stanley k ap mande Ti Kala renmen. Bon Stanley ou se, a monchè Stanley ou se sekretè jeneral monchè, ou konnen lòd sa pa bon menm. W ap fè moral li. E nou mèt soti wi. Antouka. Ou pa menm kòmanse peze w ban mwen l, depi w ban mwen l, m ap tou chire l. E ban mwen w ban mwen l. Non, si w aksepte, si w aksepte koute Stanley, se ti poze w. Se, wè si gen yon lèt pou mèt Ilioma bay, se Stanley l ap bay li paske se pa moun. Stanley, sa ke l t ap di m yo. Yo tou le de. Alexandre. Mwen, antouka, m pa ka di anyen nan bagay sa, mwen, sa m tande yo, se sa yo m di papa. Men si mèt Ilioma mete Ti Kala deyò, li mechan anpil. Oubyen li te anvi met Ti Kala deyò, nou bay sa yo. Bon, si w wè mèt Ilioma ka ban m lèt pou sa k pase a, pandan se tan m pa ankò, se Stanley ki fè l. Bon, li chwazi ban m lèt la, konnen mèt, swa se mèt Ilioma ki voye w pou vin fè l konsa, dekwa pou l ka ban m lèt la pou l mete m deyò. Bon, kisa w ap di la, Ti Kala? Ou tande sa m di a, mèt Ilioma pa di deyò. Bon, se w aktris ou ye, Ti Kala w ap jwe epi mete w deyò. Ou pa tande sa, men, Mèt Ilioma, si w ap fè yon bagay, fè l. Si te mwen ou menm, m pa t ap met Ti Kala deyò paske se Stanley ki t ap fòse l. Men ou konnen nou gen pou n jwe, mwen m di w m pral sòti, depi lè m rive m prale. Men lò a ba ou dènye souf lan. Grimèl. Hey. Ah, Dènye souf pou ou, wi, lò a mete w deyò. Ah, m mele. Ou sa w gen pou pa bon konsa tou. Ou wi, se mache. Konsa la, ou pral poze avèk tout lòt medam yo. E sa k pi bèl la, nou ka toujou fè pati twoup Vision Plus Production. Men. Lè nou bezwen yon granmoun, mèt yo m pa dakò ti kala w met deyò a non. M pa dakò l menm. Ba yo dènye chans lan mama. Non, pa gen chans nan sa menm. Bon m di w, wè avan w ban m lèt la. Men ti kala. Avan m pran lèt la nan men w kite m di w sa m ap di w la. Wè avan w ban m lèt la, m ap di w sa m ap di w la. Wè lèt la w ban mwen an? M konnen ou gen sa pou prensip lè fwa lè w mete yon moun deyò nan twoup la epi lè konsyans ou repwoche w, w al chèche l, wè mwen ou pa menm Non gen de, non, ban m di w yon bagay. Gen de bagay yon moun fè paske jounen jodi a tout bagay, tout sa ki gen renmen ladan l li p ap janm avanse. E se pou yonn nan rezon ke, piske se bagay renmen k ap pale anndan tout Vision Plus Production, mwen menm m chwazi m mete w deyò, se yon sèl bagay pi bon janm Men ti kala. Mete w deyò, m pa tande koze sa menm. Mezanmi, mwen m pa dakò Men ti kala. Kounye a m konprann sa k ap fèt la. Se ou menm ki voye Stanley. Mwen, kijan mwen menm? Yo, men se pou Stanley pou mwen. Oh, e pa nou pa bay Stanley vre. Ou t anvi ban mwen. Men se pou Stanley. Ti kala, m bezwen travay wi. Ou t anvi ban mwen, ou voye Stanley vin sou do pye m dekwa pou ka tou ban m lèt. Ti kala, m bezwen travay men. Pran l, wè tout sa pou lavalas pa ka pote ba li. Bòn chans. Mèsi, Stanley, mèsi wi. Lefètke jounen jodi a, tout prensip yo di, menm lè gen ladan yo pafwa m konn fè kèk ti erè, m Men, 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 bòs. Men m konn toujou vini a, vin nan tounaj Pran, pran. Men jounen jodi a, Ti kala ki pa t fè anyen, men l pran lèt li a pou l ale pou m kenbe kò la. Se fòm tèt mwen. Men yo de, ou mèt ale. Ale. Oh, se, oh, papa. N ap pran pòz. Bobina, Bobina, jodi a ou wè jan w ap pouse m. N ap pran pòz se lanmou ki mete poutan nou menm, oh se konsa nou ye. E konsa nou ye. Ou pa gen kenn moral pou ap vin fè la. Ou pa gen kenn moral pou ap vin fè la. N ap ale tande Bobina. Dakò cheri, m ap ekou tande. E pa pale, tou soti dèyè l. Ti kala! Ti kala m ba l! Ti kala m ba l cheri! Men pik cheri! Men pik cheri! Men pik cheri! Ey, nou gen moral! Hey yo, m pa vle yo renmen nan Vision Plus Production. Nou gen bon rad jodi a. Bon, bon, mèsi, mèsi. Mèsi bokou. Men prik cheri. Ti kala, konsa w gen gwo san? Oh, a ti kala, si m te rele w m te fè yon ti renmen avè w la, ou pa t ap dakò? Kòman pou vin menm avè m nan yo te di m. Pou te prank, wè, sa e prank de l'année, anfèt. Moun renmen nan twoup Vision Plus Production. Yon aktè, yon aktris pa yon jwèt. Degaje nou klotire. Men nou. Nou te ka kriye m ti Twoup Vision Plus Production. M sezi. Mesye, gad bagay. Mwen menm depi kilè m t al pipi m pa wè. Mwen sa m di nou, wè, Bobina ou pa bon non, je w chèch. Bobina, ou te nan prank lan tou. Wè bagay la, eh, si te nan prank lan tou. Si te nan prank lan tou. M pa konnen si m te nan prank lan. Depi lè nou kòmanse pale a m te konn. Soti papa, m t ap mete w deyò vre papa. Sosye mouye, ou wè jan w t ap mete m deyò. M t ap mete w deyò pa respekte prensip monchè. Pou nou di team nan. Ann ale, avanse. Prip, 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 prip. Kounye a mwen bò isit la, menm lè moun pa antò, n ap mete moun deyò. An bèt, an bèt. An gwo bout bèt. Prip, prip. E, dèfwa, wè sa m ap di nou? Nou menm ki pral gade videyo sa sou YouTube, Facebook, pa neglije pataje l, abòne, like. Twoup Vizyon Plis Pwodiksyon. Se pou nou n ap travay. Epi moun Gonayiv, 29 me k ap vin la, n ap gen bagay nan men nou. Atis kò tandans lan, prip prip. Plihe. Anben, e non team nan, kijan l ye? TV Plis P. Epi on DG pa on jwèt. Men djaz la. Epi 4 mas, Alyans Fransèz, tèt dwat. Non, e pa 4 non, papa. 8 mas li ye. 8 mas, 8 mas. 8 mas li ye. Alyans Fransèz. Fèt bèlmè, n ap tann tout moun. Alokazyon fèt fanm. Nou pral mete fanm yo an valè. Yes, m ap gentan ba nou lokal 29 me a, tande. M ap ban nou l konsa, wè. Nou on prank ankò, konsa m ap ban nou l. Epi premye me, n ap tann tout moun nan pisin. Premye me? Wi, girl. A la pwochèn, nou pral pran imaj. Bobina pa gen bikini, non. Nou pral pran imaj, mezanmi. Nou pap ka rete ankò. Bezwen fanatik voye yon bikini pou mwen. Nou te ka touye m tou wi timoun, lè nou manke. Timoun al abòne, pataje, epi like. Kite yon kòmantè pou n di kijan nou te renmen twoup la. Gad figi Bobina. Bobina chita al swe.